Bonjou, bonswa, e chak entènot, chak zanmi nou, chak abone nou yo, e ki abitye tande nou, ki abitye e wè videyo nou yo, ki konn kòmante, ou di mwens ki konn jwenn yon grenn pawòl, yon konsèy, jis ki konn renmen sa. E sa fè lontan ke nou pa eseye lage yon grenn videyo, men vizavi a kèk ti mank de tan pèmèt nou pa lage videyo yo a tan jan pou nou ta lage yo. Donk, m kwè osi w ap eseye konprann nou. E nou tou pwofite pou nou di w mèsi tou, ou menm ki abòne avèk chanèl nou, e ou menm ki toujou kite yon kòmantè, ou menm ki toujou like, ki toujou pataje li. E nou di w yon gran, gran, gran mèsi. E ou menm tou ki poko fè sa, n ap priye w an gras, se fason sa w ka ankouraje nou e ede nou a avanse avèk chanèl la, ede nou tou a rive sou plis moun. Konsèy yo a rive sou plis moun, konsa plis moun ap touche e plis moun ap konprann yon seri de bagay, plis moun ap jwenn yon grenn pawòl, e sa pral depann nan ki sikonstans, nan ki sitiyasyon moun nan te ye an, e yon grenn pawòl sèlman, yon grenn mo sèlman moun nan kapab jwenn nan konsèy yo, l ap trè, trè, trè bon pou li. Donk, si sèlman si ou touche pa konsèy yo, ou jwenn yon pawòl ki fè w byen, ou kontan, donk, fè kè yon lòt moun kontan tou, lè sa, donk, n ap plis ankouraje. Toujou tan ke n gen plis moun ki ap tande nou, ki ap wè nou, lè sa ke n ap gen plis ankourajman pou n travay plis, pou n kapab pote plis bagay pou ou, e Dye ap kontan nan sa w ap fè a, lòske w ap ede yon sèvitè de Dye, yon zosman de seche, jan nou konn di an, ki pa moute tèt li, men l kite se Dye ki pou leve l atè an. Donk, jodi a nou vini avèk yon konsèy pou ou, e kisa ke li ye, e jan w resevwa Bondye, ou di mwen jan w pran Bondye, oubyen jan w wè Bondye nan lavi w, se konsa l reyaji. Donk, si w wè Bondye piti, l ap reyaji piti. Si w wè l gwo, l ap reyaji gwo. Nou pral pran yon ilistrasyon jis pou n ka eksplike w an pati. Te gen yon papa ki gen yon pitit gason, epi li poze papa a kesyon, ki gwosè Bondye? Li toujou tande y ap pale de Bondye, men ki gwosè Bondye? Donk, papa a pran pitit lan, li ale nan yon èpòt ansanm avèk li, oubyen yon aryopò. Lè li rive nan èpòt lan, li moutre pitit la yon avyon ki te fè skal, donk moun kòmanse moute ladan apre pou l kapab pran vòl. Donk li di, pitit gason m, ou wè avyon sa a? Pitit mwen, pitit la di, wi papa, m wè avyon an. Li di, ebyen oke. Li pran l ale ansanm avèk li. Li, pandan l rive deyò, li wè yon avyon ki byen lwen, ki gentan pran vòl, e li di, pitit gason m, e kisa w wè k ap pase anlè a la? E ti pitit la di, mwen wè yon avyon k ap pase anlè a. Li di, ki gwosè w wè l? Li di, m wè l tou piti, m wè l tou piti. Li di, ki gwosè w te wè sa k nan èpòt lan? Li di, m te wè l gwo, m pa konnen sa k fè li piti konsa pandan l anlè a. Ebyen, li di, pitit mwen, ou konn sa k pase? E nan lavi, nan lavi, e toutotan w pi pre Bondye, ou wè Bondye gwo. E toutotan ke w pi lwen l, ou wè l tou piti. Donk, se sa k fè ke nou di w konsa, ke jan w konprann Bondye nan lavi w, jan w wè Bondye nan lavi w, se konsa ke li ye. Alò, si e sèlman si w ap mache pi pre Bondye, w ap wè gwosè Bondye, w ap wè kapasite Bondye, w ap wè grandè Bondye. Men si e sèlman si w ap mache lwen Bondye, w ap wè se yon ti bagay tou piti ke li ye. Donk, pou lè kretyen ki konnen sa k rele Bondye a, gwosè Bondye a, moun k ap mache kòt a kòt a Bondye, oubyen ki ap mache anba zèl Bondye a, ki toujou rete anba pouvwa Bondye, l ap wè gwosè Bondye. Men moun ki ap benyen dan le peche, ki ap fè yon ta de choz ke Dye pa pèmèt, ke Dye e pa solisyone pou yo fè, donk y ap wè Bondye tou piti, paske Bondye pa ka wè peche, Bondye pa ka rete demere menm kote ak peche. Donk se sa k fè ke nou te vini ak ti ilistrasyon sa pou ou. M ap di w konsa, mache pi prè Bondye, w ap wè gwosè Bondye. Si w potko konn gwosè Bondye, ebyen chèche pou kole pi prè avèk Bondye, lè sa w ap wè gwosè Bondye. Paske gen moun ki twò lwen Bondye, yo wè Bondye twò piti. Bondye nou an vrèman gran, l vrèman laj. E lemond antye apatyen a Bondye. E gwosè sa Bondye, paske Bondye omniprezan, pa gen kote Bondye pa ye, ou wè gwosè Bondye. Bondye gwo anpil. Donk, si e sèlman si ou pa kole avè l, ou p ap janm kapab wè gwosè Bondye. Donk, konsèy m te ka pote ba ou, si w te wè Bondye piti, se paske w te lwen Bondye. Donk, si w bezwen wè Bondye gwo, si w bezwen wè gwosè Bondye, eseye mache pi prè Bondye, kole avè l, lè sa a, ou pral wè la grandè de Dye, w ap wè gwosè Bondye, e lè sa a, l ap mayifik nan lavi w, lè sa a, l ap egzèse sa l dwe egzèse nan lavi w, paske w pi prè l. Lè sa a, w ap konn gou Bondye, w ap konn gou Lesentespri, w ap konn tout gou ki egziste dan le la de Dye. Donk, zanmi m, se konsèy sa a m te pote pou ou. Pa bliye pataje l avèk yon lòt moun pou moun nan kapab jwenn yon grenn pawòl, pou moun nan kapab konprann sa k di a. Lè sa a, ou menm ki pataje l la, w ap beni plis. E lòt moun ou pataje l ba li a, l pral pataje l avèk yon lòt. Konsa, konsa, nou tout ap beni e pa la gras de Dye. Nou tout ap beni pa yon konsèy ke Dye te ka mete nan, Dye mete nan bouch mwen pou m kapab pote, pou m te kapab sèvi ansanm avèk nou. Donk, se te zanmi w, frè w Jonel Jean, ki toujou la pou l sèvi w, ki toujou la pou li anbwase kèk bagay pou li pote a ou menm, e li menm tou nan sa l pote yo, l ap jwenn ladan pou nanm li kapab beni. Donk, se te yon plezi, e orevwa, e abyento pou yon lòt ti bout videyo ankò. Ke Bondye beni w, ke gras Bondye antre nan lavi w.